Gen 70 a 80 pousan chans lè CPT ale 7 fevriye pou se ekip Guy Philippe la ki pran tèt pouvwa a. Wi, se jan nou tande l la. Ki rezon ki fè l gen 80 pousan chans pou Guy Philippe pran tèt peyi a? Paske blan an kòmanse wè Guy Philippe nan je yo, ou konprann? Blan an kòmanse wè Guy Philippe. Paske blan an pa egare. Kominote entènasyonal la pa egare. Kominote entènasyonal la gentan wè tout pèp la se dèyè Guy Philippe yo ye. Kominote entènasyonal la pat nan Guy Philippe avan, men yo gentan wè tout moun se dèyè Guy Philippe yo kanpe, yo tou yo kòmanse wè Guy Philippe. Guy Philippe te nan afè revolisyon ki tap pi bon pou nou, li tap pi bon pou pèp la, men pèp la kanpe, pèp la pran je yap gade, pèp la pa sipòte Guy Philippe pou revolisyon an fèt. Men kounye a la, si blan li kanpe, li asepte pou Guy Philippe pran tèt peyi a, Guy Philippe ap pran tèt peyi a. Men pou mwen menm, si se revolisyon ki te fèt, li tap toujou pi bon. La a, Guy Philippe tap pran tèt peyi a avèk pwòp li menm. Men, pèp sa a, nou ap gade la, pèp ayisyen an pa konn sa yo vle. Pèp ayisyen an pa konn sa yo vle, pèp ayisyen an pa entèlijan. Yo kite, yo kanpe, yo kite Guy Philippe ap goumen li menm yon sèl. Yon sèl nèg pa ka fè yon revolisyon nan yon peyi. Yon sèl grenn nèg pa ka fè yon revolisyon nan yon peyi. Se sa tou, n ap wè Guy Philippe ka pran tèt peyi a la epi l pa ka regle anyen nan peyi a. Paske l p ap pran peyi a volonte pa l. Li p ap pran peyi a volonte l. Menm ke l ap pran peyi a, li gen dwa gen panse pou l fè yon bagay. Men pandan blan yo ki ta asepte ansanm avè l, li gen obligasyon sa blan yo mande l la pou l fè yo, pou l fè l. Ou konprann?